Patriyòt YouTube, kòman nou ye? Kòm ou deja konnen se zanmi pa w, sè pa w, Queen Diana. Se toujou yon plezi pou mwen remèsye nou chak grenn k ap sipòte m sou chanèl la e ou menm tou ki apèn abòne, ki apèn vin sou chanèl sa, so mwen di w byenveni e m ap di w mèsi. So, videyo sa jodi an se yon videyo kote yon moun poze m yon kesyon, so mwen chwazi reponn li kesyon an. So, e m ap tou pataje videyo sa tou sou chanèl la. Kesyon an, èske yon fi ka fè sèks pandan ke li genyen règ li, li genyen peryòd li sa, li genyen san sou li? But mwen, m ap reponn kesyon an klèman epi sensèman tou. Mwen pa yon doktè, mwen pa yon jinekològ, so mwen pa anyen. So, but m ap just bay yon avi sou sa. So, pou mwen menm, si ou gen yon fi genyen règ li, si nèg lan li menm li chwazi, li pa pè sa, li chwazi vle fè sèks avèk fi an, sa pral depan de fi an ansanm avèk nèg la. Sa se premyè etap ke m ap touche. Sa pral depan de fi an avèk nèg la. Pou mwen menm, li pa yon obligasyon pandan ke ou gen règ ou pou ou fè sèks avè l. Paske se yon san k ap koule. Pafwa, tout moun pa gen menm kò. Pafwa, san sa k ap koule a, li konn degaje yon odè pafwa. So, mwen rete kwè se pa yon bagay ki bon. Si li te bon, Bondye t ap kite l rete la andedan nou. So, li pa t ap kite chak mwa pou mete l deyò pou vèse li. Egzanp, mwen menm, so, mwen gen yon pitit ki gen 6 an, so, depi apre mwen fin fè li, mwen regle chak mwa jiska mentnan. So, mwen pa wè li obligasyon pou fè sèks pandan ke ou gen règ ou. Menm lè ou te miss moun sa pandan 2, 3 zan, pandan kèlke mwa, pandan kèlke jou, so, mwen rete kwè genyen anpil posiblite pou fè lanmou avèk moun nan san ke ou pa fè sèks avèk li. So, 2, 3 jou, sa pral depan de moun nan. So, mwen menm, 3, 4 jou, so, règ mwen sanse gentan fini. So, nou tout konnen depi nou fi, nou fin gen règ nou, toujou gen yon jou, yon 2 jou, so, san an bay yon ti remak tou piti. So, li pa koule, but men li bay yon ti remak sou nou tou piti. Sa pral depan de moun nan. Le pli souvan, e sa k fè anpil fi gen enfeksyon vajinal. Enfeksyon vajinal la, nou kapab pran li nan nenpòt kondisyon. Ou kapab pran li nan mank ijyèn. So, le pli souvan, twalèt moun ap use, w ap use li, ou pa clean li ase souvan. Anvan w chita sou twalèt la, ou sipoze pran yon wipes, yon papye, ou siye l avan ou chita. Epi kilòt tou ke w ap mete, sa depan de jan ou chanje kilòt sou ou tou. Tout sa fè pati ijyèn nan. Sa depan de fason ou trete kò w tou, konbyen fwa ou lave l. So, mwen wè anpil moun ap fè videyo, ap di, oh, lè ou fi, ou sipoze lave bouboun ou ansanm avèk piman, ou lave bouboun ou avèk magi, ou lave bouboun ou ak dis, ou lave bouboun ou ak dat. Bouboun se ak dlo ke li lave. Ok, si ou gen yon ti pwoblèm, ou gen yon ekoulman, ou gen yon ti gratèl, ou gen yon ti enfeksyon, ou sipoze tcheke doktè w nòmalman pou fè egzamen, pou wè ki tip de enfeksyon ke ou gentan pran, epi yo pral mete w sou yon dòz medikaman pou jere sa, pou trete sa pou ou. Se pa bwè amoxicilline, bwè afè pa w. Ok, nan sistèm ayisyen an, jan mwen leve an, le pli souvan nou toujou E de fèy mwen konnen le pli souvan ou toujou bouyi ou bwè lè w fin gen règ ou, oubyen nenpòt ti malalèz ou santi si w poko vle kouri ale ka yon doktè oubyen ou poko gen posiblite, se fèy ti bonm avèk fèy pwa kango. Se de fèy sa yo mwen konnen tout tan depi lontan moun ap pale de yo, fèy ti bonm, fèy pwa kango yon fi ka bouyi pou li fè twalèt li, li bwè tou, k ap ede l. Se sa ke m konnen. Men m pa konnen fi ou ka fè dis, ou ka fè dat. Si w vle tou, ou ka achte yon dlo ijyèn yo, dlo feminin yo, dlo ou fè twalèt yo, sa pral depan. Se pa gen dlo ki bon, gen ki pa bon. So, ou pa kapab achte yon bagay ou just ap sèvi avèk li. Lè se doktè ou ale ou di, ah bon, menm lè ou pa ta gen enfeksyon, m vle yon dlo twalèt. So, doktè a ka analize w, gade w, li gade dosye w, li ka preskri w. Depi w mande l li, l ap chwazi, l ap preskri w. Si w pa renmen l, next randevou oubyen ou gen dwa mete yon apwentman, w ale kote li tout eksprè, ou di l bon men sa l fè w oubyen ou pa renmen l, so l ap preskri w yon lòt. Men li pa reyèl pou yon fi ramase tout vye fèy. Kounye a m wè sou YouTube la se yon sèl bagay, ou ka mete magi, ou ka mete lay, ou ka mete vinèg, ou ka mete dis, ou ka mete dat. Tout moun genyen chwa w, genyen dwa w pou fè sa w vle avèk tèt ou, kò w pou ou, tèt ou pou ou, so ou ka chwazi fè sa ki bon pou ou, sa ki byen pou ou. So gen de seri de metòd, de seri de bagay mwen wè moun ap itilize, si se pou mwen, yo pa ni itilize, si se nan mache oubyen nan store, yo p ap vann. Si se pou bouboun. Pase bouboun, mwen konnen se dlo ijyèn. Si w gen pwoblèm avèk bouboun, w al kay doktè, yo voye w fè egzamen, yo ba w medikaman ou bwè l. Sa depan de jan sa ye, y ap kontwole w, y ap preskri w jiskaske pou jwenn yon solisyon. Pou bouboun. Bouboun pa mande 50 000 bagay pou lave l. Se dlo pou lave bouboun. So, fè sèks avèk san, so sa pa, m pa ka bay yon gran avi sou sa. Tout moun gen chwa w, tèt ou pou ou. Ni ou ni nèg ou nou vle fè l, li bon pou nou, fè l. Mwen menm sa se chwa pa m, sa se tout moun gen chwa w. Gen lòt ki p ap fè l, gen moun k ap fè l. So, yep, lavi a se konsa li. Tèt ou pou ou, kò w pou ou, ou chwazi fè sa w vle avè l. Li bon pou fè l, ou wè w ka fè l, fè l. Ou pa ka fè l, ou konnen l p ap bon pou sante w, li p ap bon pou vajen w pi devan, so ou pa fè l. Se tout sa ke m te pote pou ou jodi a. So, moun sa ki te poze m kesyon an, cheri, so mwen chwazi reponn ou kesyon an nan yon videyo. Tèt ou pou ou, kò w pou ou, ou fè sa w vle avè l. Ou wè li bon, ou jwenn feeling ladan l, ou wè l bon pou ou, ou fè l. Ou wè l p ap bon pou sante w, li p ap bon pou vajen w, ou pa fè l. So, se tout sa ke m te pote pou nou jodi a. Se te zanmi pa w, sè pa w, Queen Diana. Se toujou yon plezi pou m pataje ti videyo m yo ansanm avèk yo. Si nou poko abòne avèk chanèl la, m ap mande nou abòne avèk chanèl la. Epi, kite yon like, kite yon kòmantè. So, bye. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.